Yon plas piblik, yon katye, osnon yon riyèl, se byen tout yon kominote. Yo charye listwa e li enpòtan anpil pou nou pwoteje yo. Depi kèk tan, Fondasyon Digicel limen pwojektè l sou espas sa yo nan ede nan reyabilitasyon yo, sitou pou plas piblik yo. Nou pwòpte, repare, pentire epi pran tout dispozisyon pou klere yo. Pou fèt Nwèl sa a, Fondasyon Digicel reyabilite ak klere 3 plas piblik, youn nan Marigo, yon lòt nan katye Moren epi youn nan Tòbèk. Li tou klere yon katye nan vil Mòn Sen Nikola pou sezon fèt yo. Tèm kanpay Nwèl ane sa a se souri, e souri sa a prezan sou vizaj chak benefisyè travay sa yo. Kounye a, tout lannwit, machann ka vann, timoun ka jwe ak etidye e tout kominote yo kontan.